Chichi, vin pran manje yo met anndan. Chichi! Bonswa. Bonswa. Ti dlo m pote pou ou, wi vwazin. Oh. Ti dlo menm? Sa k pase menm? Jan m konnen w se timoun ki malonèt sou katye a piti. Epi w pote ti dlo pou vwazin w James. Bon, vwazin. Nan moman sa, kot moun ka nan fè malonèt ak moun? Mwen menm, e se chita m chita lakay la, epi Bondye mete sou kè m pou m pot ti dlo a pou ou. Aye nan moman, jan m di w la, ou pa ka nan fè malonèt avèk moun. Se moman, jan peyi a ye la, pou Ayisyen konprann sitirasyon n ap viv, pou youn pote solidè ak lòt. Ou konprann? M pa tande gon mizik ki di, Linyon, linyon fè lafòs. Mwen di se linyon, linyon fè lafòs. Sa vle di fòk nou gen linyon nan nou, nan mitan nou. Ou konprann? Se pa moman pou tout koukouy ap klere pou je w. Se youn sipòte lòt. Sa vle di Bondye met sou kè m pou m pot ti dlo a pou m pote l. Ou konprann? Humm, m sezi. Tèt chaje. Humm. Jan sèvis w pa piyay nan katye a piti. Se pa bagay, m pa, sa vle di, m pot ti dlo a pou ou, pou m rann ou ti sèvis sa. Ou konprann? Si m ta mouri, w ap di, James te rann ou on sèvis. Men kòmsi, ou ka wè gen moun ki ka wè m pot ti dlo a pou ou la, yo kay panse se pou on bagay, swa paske w ap separe manje a, ou ta ban m. Men, se pa janm sa. M pa pote, kòmsi, tankou m panse m ap jwenn on bagay nan retounen, non. Men m jis fè fò kado. Sèl ti travay sa m ka fè pou ou. M sezi. Nenpòt lè ou santi ou gen bezwen dlo, ou mèt rele m lakay la, m ap al pran de twa kat bokit pou ou. M pa maloblijan ankò. Sa e Tina Jacob la. Wi, mèsi kanmenm ou pot ti dlo a pou mwen. Bon, ou pot ti dlo a pou mwen, se vre, bon, ti manje m t ap separe la. Bon, yo te tou kontwole. Men mwen menm e sèl ti piti sa m jwenn. Sa vle di, yon pwochèn fwa, w a jwenn. Ou tande pa? Wi, wi. Men dakò. Yon lòt fwa, tande? Wi. Mèsi pou ti dlo a. Oh, James, e pa pou mwen w te pote l? Bondye retire sou kè m pou m pa ba ou l ankò. Sa k fè. Baba!